Gasoumi, medam, mesye, ou se yon kriminèl. Nenpòt kèl Ayisyen nan moman an ki gen kouraj pou kite Petyonvil, pou desann al danse nan pisin Izo, pou desann pou al rankontre chèf gang Izo, al pran plezi avè l, manje, bwè, fimen, ou se yon gang. Ou konprann? Ou pa wè lè yo te pran tifi a avèk peti chèf la? Mwen di w tifi sa m pa konnen l nan gang. Sèlman m te wè nan videyo l gon zam nan men l, lapolis dwe kesyone l pou l konnen èske nan ki kontèks li te pote zam sa nan videyo a. Aprè sa m pa gen pyès anyen de li. Men m di l, si se te Kassoumi lapolis te pran avèk peti chèf la, m wè Izolan, yo di yo fè ki bagay sa, e li menm Ti Djo m tande yo fè ki bagay sa pou yo fè lajistis, pou yo fè pakè avèk kiyès sa minis jistis, petisyon pou yo fè, yo menm atis yo fè petisyon, si se Kassoumi nou te fè bagay sa, tonnè kriboul mwen, Kassoumi t ap soti, fòk nou menm atis sa yo t antre anndan penitansye nasyonal. Men lòt tifi sa m kite sa pase paske m pat gen dosye de li. Men si se te Kassoumi, medam mesye. Paske yon fanm antre anndan vilaj de Dye al nan rans a Izo, Izo ap voye sexy lakay ou, l ap voye yon pakèt lòt sòlda al pran plezi anndan lakay ou wout frè. Moun k abite nan menm kay avè w kite apatman an, di paske gon seri de vye enkoni k ap antre la e ki bò yo soti anndan vilaj de Dye. Kite apatman an, paske w vin sanble yon krakèd, yon atis krakèd, epi kounye a w ap vin kriye, yè m wè manzè voye ti bagay sou, bon kòmsi l bloke m tou, e moun ki voye l, ap vin kriye, mezanmi m gen 2 pitit, e kounye a w konnen w te gen 2 pitit, lè w te konn ap antre vilaj yo, ou pa t konnen w te gen 2 pitit, lè Izo konn voye ti vagabon sal yo kote w la anlè a, ou pa t konnen w te gen 2 pitit? Lè l voye w, l voye w vin fè foto pou ou oubyen e kòb li voye? Kounye a ou gen anviwon 2 mwa la, ou koupe kontak avè yo klè. Ou gen 2 mwa la anviwon depi w koupe kontak avè yo nan vilaj. Ou pa wè ou prèske fini? Ou pa gen mwayen nan men w la a lè aktyèl. Fè pòz bèl fanm ou epi tout gangster. Yon pakèt fanm Ayiti e konsa. Yo renmen gangster. Yo renmen gangster. Gangster a, se pou ap kid, lè w tande w gangster a, e lè w pral nan prizon, e lè w pral kidnape moun, e lè w pral vòlò, e lè w chita la w ap vòlò, epi aprè sa, w ap fè bagay videyo. Oh, misye gen grenn nan bouda l wi. Misye gen grenn nan bouda l, se yon nèg konsa m renmen. Epi yo pran kontak sou TikTok, piw! Epi m ap desann vilaj. Konba a konba w ap soti? Ah, 10 000 dola m ap ba w wi. 10 000 dola nan ki bò l soti? Nan pòch manman w oubyen nan pòch papa w? Epi kounya la y ap met bwa kale pou nou. E pa fòt, e pa fòt. Ou konprann? Mwen m gen gang ke krim ki di m pa kite yo touye tèl moun paske se zong li konn vin fè, se pa touye yo touye, se pa se zong li konn vin fè, men se pa tèl, se pa, li pa nan kidnaping, li pa nan vòlò, se zong, men ou deplase fòs moun ki gen pou fè zong, e nan baz gang nan menm pou al fè zong gang? E sa l ye? Non. Depi nou kite Bwa Kale a pase nou chire. Kafou Fèy leve kanpe. Kafou leve kanpe. Sinon tout moun nan zòn yo se gang nou ye tou. Paske nou pa gen dwa nan moman 2023 pou n ap sitirè gang sou katye nou ankò. Depi nou konn nèg la gen zam ilegal menm jan a Tomasen. Menm nèg ki gen zam legal Tomasen, zam e papye a ekspire. Zam nan ekspire nèg pa ka sot avè l nan Tomasen a lè aktyèl. Al mande nenpòt nèg Laboul Tomasen la ki te gen zam ni ki ekspire la èske l ka sot deyò avè l. Fè egzanp lan sou Laboul Tomasen nan moman an gang p ap janm tounen Tomasen ankò. Gang p ap janm tounen Laboul ankò. M te di nou sa. Gang p ap tounen nan zòn sa ankò. Paske w ap wè menm machann ki te konn vann ti makak la, bwa kale nan bouda l. E se konsa l dwe ye. Depi w wè machann nan te konn vann bandi, li t ap sitirè bandi a, bwa kale nan bouda l. Pa gen kesyon w ap vin di pale de inosan, li pa konn pot zam. Moun ki pa pot zam yo pi frajil ke moun ki pot zam yo. Vagabon ret bò lakay ou. Yon bèl ti machin ou genyen l konn manman w pa bò lòt bò, li fè kidnape w. Nèg sa pi frajil ke nèg ki chita epi kidnaping nan ap vin jwenn li. Fenomèn bwa kale a pa dwe kanpe nan wout. Mesye, si n kite bwa kale a kanpe, se dyaspora a nou detwi san nou pa rann kont. Dyaspora gon kòb sal nan men l la l bezwen al ba nou manje nan peyi a. Bann enbesil. Pa gon grenn nèg, on dyaspora desann sou katye, li p ap bwè on byè. Pitit li, si pitit li a grangou on pla manje, dyaspora p ap ba li l. Pa gon dyaspora k chich vrèman. Chak nèg ki genyen on dyaspora desann bò lakay ou, se ATM ou ki tou bò lakay ou pou semèn sa la. John Colem Morvan desann Dèlma 19, tout nèg ap byen pase. Ni w ap bwè byè, ni w ap manje. Semèn pwochèn on lòt dyaspora debake, tout nèg chita ansanm n ap bay blag, w ap manje, w ap bwè. John Colem Morvan ap desann, li gentan gon sandal, on soulye pou l pote bay tèl vwazen ki te leve avè l. Nou menm men menm jan. On operasyon bwa kale konsa, ou pa jwenn atis yo anbrase l pou y ap fè bout videyo, pou y ap di kontinye, kontinye. Poukisa se gang yo k pè? E yo pè, men mesaj yo la. Yo tout pè. Zewo kidnaping pandan 8 jou, sa pa di anyen pou nou. Zewo kidnaping pandan 12 jou, sa pa di anyen pou nou. Epi nou vle lage, ap fèk gade nou. Mwen m di nou sa deja. Pa bliye, medam krèy gang yo, nou elimine kèk nan yo la. Si nou kite gang sa yo repran pye, yo pran nou, yo pran madanm nou nou menm. Kounye a yo pral fè madanm nou fè krèy pou yo nan lè yo kidnape yo. Nou pral peye sa pi chè. Nan moman la a nou dwe kanpe an un seul homme avèk la police nationale d'Haïti pou nou bay bwa kale dwa moun. Si Lèzetazini te respekte dwa moun, tout timoun Ayiti t ap gen viza pou yo moute Lèzetazini Damerik dè nesans yo. Paske timoun nan pa konn anyen, li ta sipoze ap vwayaje patou dan lemond. Poukisa yon timoun ki gen 6 an, yon timoun ki gen 7 an vin dèyè viza pou l vwayaje pou l al wè fanmi l Ozetazini Damerik, nou ba l refi? Refi poukisa? Pa vyolasyon dwa moun? Ki dwa yon timoun pou nou ap limite l? N ap vyole dwa moun tout lasent jounen. Lèzetazini pa ka pale moun de dwa moun. Lèzetazini se Etazini ki fè plis mò sou latè, tout kote nan rejyon an. Depi yon peyi ta sou wout de devlopman e oubyen ki ka vin poze, ki ka vin kanpe anfas Lèzetazini, li detwi tout sa k gen ladan l. Pa bezwen konnen Hiroshima pa t gen timoun lòt bò a? Pa t gen timoun o Japon? Poze tèt nou kesyon. Lèzetazini p ap bay chèz elektrik, chèz elektrik avèk kondane jiskaprezan? Chèz elektrik la moun nan tou vivan epi yap tiyel wi yap tiyel sa yo pa vyolasyon dwa moun chita la ap ranse nan figi moun nou gon operasyon bwa kale nou lanse e nou metel la se pou nou mache pran vagabon bandi e menm nèg a vès kou nou fin a nèg pye atè yo nap mache pran nèg a vès yo avè yo epi nou chita ap ranse nan figi moun. Tout la sent jounen non bagay oh wi òganizasyon dwa moun anba radòt depatman deta ameriken anbasad ap ranse nan figi moun. Si gen vyolasyon dwa moun se Lèzetazini vyolasyon dwa moun chita wi. Lè ti vagabon ameriken antre nan yon lekòl yo tiye 15 mil moun. Yo tiye 15 moun. Yo tiye 15 elèv. Ti vagabon sa yo, sa yo fè avè yo? Nou bliye sa yo fè avè yo? Chita la pran ranse nan lang operasyon bwa kale, nou okipe yon pakèt vye moralis k ap pase tout kote, vye sosyològ k ap ranse tout lè, vin fè pòz pi gran entèlektyèl yo, vin moutre yo pa X, yo pa Y. Ayisyen pa gen menm konpòteman a bandi yo, men yo bay bandi yo yon repons. E repons lan dwe ret, rete, e repons lan dwe long. Repons lan pa gen dwa pa wi, non. La réponse doit être explicite. Lè l eksplisit, li gon R eksplikatif ladan. Sinon nou tout ap peri. Yo sipoze de nèg tankou John Colem Morvan ak vwa revolisyon an ki pou di nou kenbe la, pa lage. Se sa k fè m pa ka fè emisyon chak jou. Paske m pap ka lè m ap pale pou m ap pale la tankou fanm. M pap ka lè m ap pale pou m ap pale tankou bebe. M pa ka lè m ap pale pou m ap pale tankou nèg ki pa gen testikil nan fès yo. Fòk gon mo ki pou di pèp la avanse pran bandi yo. Se sa l ye e se sa l dwe ye. Se sa l ye wi. Yèswa m pa fè emisyon, m pa byen. Menm nan rèv m fè m wè m pa byen. M anvi tounen Ayiti, medam, mesye. E fò m tounen, medam, mesye. Menm la nan mwa desanm nan li t ap bèl. M fon parèt Dèlma 19, m chita, m gade granmoun mwen yo, m al lakay ti granmoun mwen yo. La nan mwa desanm nan li t ap fè m byen anpil. M anvi wè manmi Soso. Ou konprann? M anvi wè manmi Mak. M anvi wè ti granmoun entènèt mwen yo. M anvi wè Lèlèn. M anvi wè Pè Jan. Ou konprann? M anvi wè Bòs Wilson. Ou konprann? M anvi wè ti manmi m yo. M anvi wè manmi Danm. M anvi wè yo! M anvi wè timoun mwen yo, ti Monica. M anvi wè Babas. M anvi wè Berlé. M anvi wè timoun yo! Ki te gen de twa zan lè m ale nan zòn nan m te kite yo a. M anvi tounen. E fò m tounen, medam, mesye. Pa gen mwayen pou m pa tounen. Mwen k di nou sa. M pa kwè nan sa m di nou an. Pa gen mwayen pou m pa tounen. E ane 2023 sa, n ap pran gwo pwason. Make l. Gon gwo pwason n ap pran ane sa. Nou mèt poze. Kounye a w ap vin kriye. Yè m wè manzè voye ti bagay sou Insta. Bon, kòmsi l bloke m tou. E moun ki voye l ap vin kriye. Mezanmi, m gen de pitit. E kounye a w konnen w te gen de pitit. Lè w te konn ap antre vilaj yo, ou pa t konnen w te gen de pitit. Lè Izo konn voye ti vagabon sal yo kote w la anlè a, ou pa t konnen w te gen de pitit. Lè l voye w, l voye w vin fè foto pou ou oubyen e kòb li voye? Kounye a ou gen anviwon 2 mwa la, ou koupe kontak avè yo. Klè! Ou gen 2 mwa la anviwon depi w koupe kontak avè yo nan vilaj. Ou pa wè ou prèske fini? Ou pa gen mwayen nan men w la alè aktyèl. Fè pòz bèl fanm ou epi tout gangster. Yon pakèt fanm Ayiti e konsa. Yo renmen gangster. Yo renmen gangster. Gangster a, se pou ap kid, lè w tande w gangster a, e lè w pral nan prizon, e lè w pral kidnape moun, e lè w pral vòlò, e lè w chita la w ap vòlò, epi aprè sa, w ap fè bagay videyo. Oh, misye gen grenn nan bouda l wi. Misye gen grenn nan bouda l, se yon nèg konsa m renmen. Epi yo pran kontak sou TikTok, piw! Epi m ap desann vilaj. Konba a kòb w ap soti? Ah, 10 000 dola m ap ba w wi. 10 000 dola nan ki bò l soti? Nan pòch manman w oubyen nan pòch papa w? Epi kounye a la y ap met bwa kale pou nou. E pa fòt, e pa fòt. Ou konprann? Mwen m gen gang k ekri m, ki di m pa kite yo touye tèl moun paske se zong li konn vin fè, se pa touye yo touye, se pa se zong li konn vin fè, men se pa tèl, se pa, li pa nan kidnaping, li pa nan vòlò, se zong, men ou deplase fòs moun ki gen pou fè zong.